e le Gran Nò, dirije pa Christophe. Tout konplotè ki te patisipe nan lanmò Desalin yo, yo vin divize antre yo. Men sa m vle nou konnen jodi a, pèp ayisyen. Mwen vle nou konnen 17 oktòb 1806, lè m ap pale avè nou an, pa t gen prezidan nan peyi a. Yo touye Desalin, pa t gen prezidan. 17 oktòb 2021, yo touye Jovenel Moïse, pa gen prezidan. E sesi, mwen nèg pè pale nan peyi a, mwen se dyab mwen ye, m pale jan m vle. Pa gen kenn moun ki anpeche m pale. M ap di l klè. E m se bosal pou lavi e pou letènite. M ap di n sa klè jodi a. Ki moun ki pa konprann Clinton, min lò ke w gen nan Plato Santral, Jean Bertrand Aristide ba ou depi 1994, w ap ekstrè lò nan Plato Santral, Jovenel koupe kontra a. Di pèp la sa. Se pou n di pèp la sa. Men ou pa ka ekstrè lò nan peyi a ankò. Ou pa ka ekstrè lò nan peyi a ankò. Di pèp la konsa, Jovenel pale dènye fwa avèk anbasadris amerikèn nan, li di l, jan pèp la leve kont mwen an, si n pa fè yon bagay pou n apeze lafen, pou n apeze grangou a, m ap chanje bò. Epi Jovenel Moïse al nan yon reyinyon Latiki, li rankontre lanbasadè ris apre l mouri. Apre l mouri, anbasad amerikèn, Lèzetazini Damerik, yon prezidan mouri a inè di maten, ou resi soti a uitè di maten epi w di eleksyon tèt dwat, tankou se yon chyen ki te mouri an. FBI mezanmi nou konnen an vin nan yon ankèt, vizite kay prezidan n gen 3 mwa san rezilta. Nou pa janm konn kiyès ki fè asasina sa a. Martine Moïse moute avyon kouche, li tounen avèk yon bwa, lè l gade l gentan nan kanpay, li tout kote nan peyi a. Martine alèz, yon prezidan mouri, madanm ni la, menm yon chyen pa mouri. Nou pran yon pèp pou enbesil. Jodi a Martine Moïse vin la nan figi moun, epi li vin di l kandida. Sa vle di nou menm ki la a, nou pa t leve andeyò? Nou pa t leve a manman a papa? Lè manman nou mouri, lè manman nou mouri, Papa a preske mouri wi dèyèl lè te gen lanmou an madanm m mouri madanm mwen gentan soti li vin fè antèman 2 antèman li kandida lap fè kanpay map di nou sa jodi a klè le projet des Etats-Unis d'Amérique genyen il de la Gonave a il de la Tortue yo vle pran nan peyi a e yo vle vin vaksinen pèp ayisyen an tout kou e poun konn sa tou mezanmi se vre Jovenel fè anpil bagay ki pa bon m pa ka vin lave Jovenel la Jovenel vini poul legalize masisi nan peyi m non m pa ta ka vin lave Jovenel la men fòn konnen tou fòn konnen tou Jovenel Moïse pat dakò pou kowonaviris la poun pran vaksen. E depi yon peyi pa dakò pran vaksen, blan ap touye prezidan an. E al gade konbyen prezidan ki gentan mouri pou bay vaksen sa.